Bonjou zanmi yo, sa k ap fèt? Kòman nou leve maten an? Sa k ap fèt, sa k ap bay? Nou konnen depi tande vwa sa e pa lòt ke DG Billy, nèg moman, nèg k ap fè koze, nèg k ap fè. M di w sa zanmi m, si w pa abòne, w ap egrèt. Si w pa nan VIP a tou, w ap egrèt. Ou konprann? Si w pa nan sa, w ap egrèt zanmi m. Nou pa fè foulay nou menm isit. E konsa e te ye maten an. Men ni. Konsa e te ye maten an zanmi m. Men kòman e te ye yè nan ki te 11. Men kòman e te ye. Nou pa fè foulay nou menm zanmi m. M di w sa deja. Se abòne, rantre nan VIP vin fè kòb. Konprann? Konsa e te ye. E konsa pou ay fè koze maten an zanmi m. Ay fè bagay, ay dejwe yo. Bon, se konsa pou ay fè koze maten an la, pou ay fè, ay manyen yo piw piw tout kote. Se nou li ye pa yo, men nimewo VIP a zanmi m. Bon, men nimewo VIP a pou ka antre zanmi m. Pa bliye like, abòne, pataje. Men nou zanmi m. Nou vin ak anpil retounen. W ap jwe midi e swa. W ap jwe midi e swa zanmi m. Yon sèl tablo m pote pou jounen an. Sèl VIP k ap jwenn 2 tablo, ok. Men yo.